w, papa? Di la sa m te di w. M pa di w non. Ou mèt pran plezi w, fè tout sa ou vle. Ou mèt banboche, sonje lavi a gen revè. Ou mèt pran plezi w, fè tout sa ou vle. Ou mèt banboche, sonje lavi a gen revè. Li gen revè, oh, li gen revè, oh. Fè tout sa ou vle. Sonje lavi a gen revè, li gen revè, oh, li gen revè, oh. Fè tout sa ou vle. Sonje lavi a gen revè. Ann kite sa l ye, lè fè la tonbe se pa jou sa l pouri. Kite sa l ye, ann kite sa l ye, lè fè la tonbe se pa jou sa l gate. Kite sa l ye, ann kite sa l ye, lè fè la tonbe se pa jou sa l pouri. Kite sa l ye, ann kite sa l ye, lè fè la tonbe se pa jou sa l gate. Ou mèt pran plezi w, fè tout sa ou vle. Ou mèt banboche, sonje lavi a gen revè. Ou mèt pran plezi w, fè tout sa ou vle. Ou mèt banboche, sonje lavi a. Papa. Di la sa m te di w. M pa di w non. Ey, jèn fanm, pase isi, m bezwen w. Non, non, m te di Dina pi bon te di sa. E sa fè w wè lè m ap pati, m pa janm pati avè w ankò, w gen defo twòp. Se pa pou premye pitit m te pran w, en, ki fè m te rakonte w yon seri de istwa de vi mwen, en? Poukisa w oblije rele timoun yo al esplike yo koze nan restoran? Kounye a, konbyen moun ou di sa? Manman sèl Nadjou avè l ki te konnen Nadjou e gwo timoun li ye fò Nadjou. Konbyen lòt moun ou di sa? Pa gen moun ankò. Pa gen moun ankò. Ou si pa gen moun ankò? Pa gen moun ankò manman. E ou menm, ou wè menm, ou wè te m di w, m ap koresponn avè w. Ou pa ka fè l anyen non. Epi ou pa ka fè l anyen. Ou pa ka fè l anyen. Non, se ou menm ki bay Nadjou pye konsa. E pa sa. Dayè ou pi gran, premye pitit fi m ou ye. Se ou menm ki bay Dina pye sou nou konsa wi. M pa ba l pye sou ou non, men si w premye pitit fi m, m rele w, m rakonte w yon istwa. Poukisa w rele Manman fò nou konn matant nou, fò nou konnen, m bezwen konnen Nadjou bezwen. Kisa nou bezwen nan matant sa? Kisa nou bezwen? Manman m bezwen, m bezwen. Nou vle fè m fou. Kisa nou bezwen nan matant lan? Ou wè ou menm pa gon kote m prale pou m al avè w. E Nadjou pa ka mennen w dèyè m nan. Ou tande wi. Paske ou pral fè plis tripotay ankò, ou pral fè plis tripotay. Ou gen plis tripotay pou al fè. E pa tripotay non manman, m bezwen konn matant mwen. Kisa w bezwen nan matant lan? Manman m bezwen konnen se sè w li ye, le sang appelle le sang. Oh Jezi. Mesye oh. Fò m degaje m wi pil kay la pou lepè a. Mesye lepè a travay anpil pou mete m kote m ye a la. Fò m met lepè yon kote pou lè l ap dòmi pou l di a. Lè l kouche sou kanape a pou l panse ak tout travay, tout efò l t ap fè yo, pou mizè l pase pou mwen, pou l di a travay li te fè yo pa an ven. Malgre pa gen kòb, depi avanyè gen yon nèg ki di m l ap rele m pou m al trase yon plan kay pou li. Misye pa janm rele. M ap ret tann misye la, si l te ka rele m la pou m te fè yon jan. Pou m te prepare. E sa fè m pap pati avè w la tande. Ou wè lòt semèn, mwen kontan m ap fè w. Ah, sa w ap fè m? Gade sa w ap fè m, ap di mwen menm sa. Kisa w ap fè l? Kisa w ap fè l? Manman ou menm. Dina, Se pa kesyon mwen gate l. Dayè, ou se yon premye pitit fi m, si m ka rele w m rakonte w yon istwa, pou pran timoun yo pou al di yo sa. Manman fò ou te ka konnen twòp, lanmou long. L ap vin di m gate kèk. Li pa pyès fèzè. Ou pa gate vre? M pa ka rakonte w yon koze konsa pou w al rakonte timoun yo, hein. Manman li di l konsa, lè fini li di w t ap tiye sè a. Ou tande? Mwen te rakonte w di m t ap tiye sè a. Dina! Men mwen te di l konsa, Dina! Wi, manman. Konsa l di. Se pa jèn fanm ou ye, poukisa w pale konsa? Manman, mwen di m pa di lòt moun sa non. Serye, manman. Serye, li di lòt moun sa wi, li t ap chèche konnen. Li gentan mete yon moun rechèch sou dosye sa. Kòman m mete l pa chèche konn se li menm li menm manman. Ki moun, ey, ki moun mete rechèch? Manman, se pa, manman, li mèt moun vre wi. Li di li gentan mèt li jwenn yon moun ki sou dosye a lòt moun nan di l ap ba l yon moun. Manman, ou ka jwenn kounya, depi m pati, m vle wè w pran lari. Manman, m di w pa vre. Hein? Poukisa w al kote timoun yo, hein? Wè jou m tande koze sa nan bouch m ap fout yon sèl kalòt m fè w bwè mo sa. Ebyen manman li gentan di l wi. Nan vant ou, si m te eksplike w bagay, kounya pou pran, w al rakonte timoun yo nan restoran. Manje a te twò bon pou ou konsa. Hein, di m manje a te twò bon pou ou konsa. Hein, di m byen. Hein, li tèlman fè m fè m fè m ta tchwe ti pitit la wi. Ebyen li gentan met moun nan la rechèch vre wi. Ou panse pa wè Tina. Gade. Kòman wè Tina? Ah, e pa wè zafè, Gade koze sa. Ey, gade m nan je, gade m. Gade m nan je, gade m nan je. Gade m sa m ap tande m sa. Poutan manman nou mennen nou. Poutan manman nou mennen nou. Kanpe la, kanpe la, kanpe la. Kanpe la, kanpe la. Gade, wè koze sa. Tan manman nou mennen nou. Gade. Mennen nou, e pa ou menm ki fè l tounen nan gòj ou ankò epi desann li nan vant ou. Bon, m pale w. Sinon, l p ap bon pou mwen avè w. Manman m jwe avè l. Manman m jwe avè l. Tande? Gade jan manman m jwe avè l. W ap wè. Si koze sa pa tounen nan vant ou ankò, w ap wè sa m ap fè w isi a. Se te mwen menm m ta bat. Ou wè jan manman jwe avè l. Pa manyen, pa manyen, pa manyen. Gason. Papa. Mezanmi o. E m pa konn soti. M ta al fè yon ti mache. Ok, ok. Kòman sa ye la, gason? Se byen, sa ye. Fon ti chita, fon ti a. Chaje. Chaje. Monchè, m te bezwen Nèlson, mwen te oblije ale kote l. Paske w konnen, ti kawotè nan fon an, m te di egzakteman nan moman ou konnen m pa kapab tèlman ankò. M te di m ap ba li l travay. M t ap ba li l travay, kounye a m te oblije ale dyaloge ansanm avè l. Pou m di w, se pa tout moun ki renmen wè byen pou yon lòt moun. Men mwen menm, m toujou vle wè byen pou moun. Ou wè l nan men m. M te ka di m genyen twòp, lòt moun pa bezwen genyen. Men tout moun dwe fèt pou yo viv. E pa paske m posede jodi a, epi m pa ka pèmèt ansanm avèk yon lòt moun genyen tou. E lepli souvan lè w wè ou genyen, moun nan genyen tou, li p ap gen ide pou l fè w mal. Ou konprann sa m di w la? Pa egzanp, m pral pran yon ti egzanp tou klè. Pa egzanp, kay sa a la, se paske ou moun ou ye a ki fè w fè l pou mwen la. De sa m t ap pale la. E vre? Wi, de sa m t ap pale. Tèt chaje, pitit gason. Monchè, m fyè anpil, lè m di w m fyè a, m fyè anpil, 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 anpil pou ou. E m pale anpil, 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 anpil de ou tou. Ou konprann? Mwen pa regrèt. Mwen pa regrèt ditou, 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 mwen pa regrèt pou efò ke m fè nan lavi m. Pa di pran pòz kriye w la a non, jèn fanm, pa di pran pòz kriye. Se pa sa non, e bouch ki mete w kote w ye a. Bouch mwen mete m kote m ye a, m konnen m p ap pati avè l ankò. Bouch ki mete w kote w ye a. Pale anpil. Pale anpil. Kounye a chak. Sa w t ap di la? Sa w t ap di? Epi tou m konnen m ap kontre avè w. Epi ou p ap ka fè l anyen. Manti, ou p ap ka fè l anyen. E bouch ou ki mete w kote w ye a. Ou p ap ka fè l anyen. Bon, gen se a vre, m p ap chache jwenn matant mwen. M p ap chache konn matant mwen. Ou te di l ap fè sa manman? Manman pa t bay kou vre. Manman se pa fè pawòl ou menm nan. Bon, m p ap kase dan w pou manman m. Manman! Gade mwen, lè m jwenn matant mwen, m ap eksplike matant mwen tout e fò m jwenn matant mwen. Fò m jwenn matant mwen. Kounye a moun nan gen sè, li pa ka chich, li pa ka bezwen konnen sè a paske l pran tout byen yo. Mwen fò m jwenn matant mwen, e byen sa yo m tande Nadjou k ap di k pral nan men l nan, m ap wè si w mouri, si e pa mwen avèk Nadjou k ap jwi yo. Epi m te tande w t ap pale o si manman m mouri, bagay w ap Nadjou fè sou konn se egare. Anvan manman m mouri m ap transfere tout byen yo sou mwen. Papa w te gen kay? Papa w te gen kay? Papa w te gen kay? Kay la e kay papa m li ye, papa m kite m wi kite l wi. Papa w te gen kay? Papa w te fè kay bay manman w? Kay sa e papa m ki te fè l. Papa m la Nadjou. Nan ki koze w ap rantre la? Manman m p ap pale avè w. Ou gen kay tou menm? Manman m p ap pale avè w. Èske w gen kay? Manman m p ap pale avè w. Li deja bat mwen. Mwen te di konsa o Nadjou sanble a egare. Mwen, fò m pa pale avè w. W ap fè m pati? Ebyen si pou m pati se kay sa k pou vann pou m pati. Paske ou p ap jis ou byen papa m nan. Tande, tande sa m ap di w la. Mwen menm avè w, m bezwen konn kiyès ki granmoun. Si se ou ki granmoun nan, m ap tou kite kay la pou ou. Ou menm ki granmoun nan, men ou pa bay pi piti a wòl pi piti. Ou pa bay wòl pi piti. Lè manman m mouri w ap jwenn kay. Nan lari w ap dòmi. Sa pou mwen fè matant mwen an, se li mwen a Nadjou ap fè w. Pa bezwen pè, n ap kwaze avè w. Nadjou ap fè cheri, m pa egare. N ap kwaze avè w. Epi m pa gen menm sè a di avè w cheri. Ebyen, ou wè w ap jwenn kay. M pa gen menm sè. Kay sa e la. Epi papa pa. Ou pa wè kay papa m rete yon chato. Kote, ki bò? Manman m k ap fè egare pa vle ret ladan l. Manman m t ap erite l. Li t ap retire nou nan ti gounou gaye sa. Ou pa wè Liliz non sèl chanm nou ye la. Ou pa non sèl chanm. Depi papa m mouri a fout Liliz. Ou pa Nadjou non sèl chanm nou ye. N ap konte, wè figi w. Men, manman manke kraze l tou. M pa pou fè tou yo. M pa pou fè tout tout. Zagribay. Lè manman m pati mwen konn sa m ap fè avè w. M ap zongle w jis nan zo. Grimas. Chita vin bay moun kou pou ti bèl bèl li a. Epi l te byen tifle manje a. N ap kwaze. Mwen konn sa m ap fè w. Wi. Mwen m di w, pitit gason m, m ap ba ou yon konsèy jodi a. Pa rayi moun ki genyen. Sa se premye bagay la. Pa janm rayi moun ki genyen. Ou wè moun nan ki genyen jodi a, ou pa konn kisa l te fè ki fè l posede jodi a. Demen si Dye ve, jan l genyen an, ou gen dwa pa pase nan menm wout sa pou w genyen tou, men w ka genyen paske w nan lavi a. E toutotan ke w gen souf, w ap respire, toujou gen posiblite pou w posede yon bagay. Wi, menm jan pwovèb kreyòl la di, depi tèt pa koko. Ou espere mete chapo. Se konsa l ye. Ou espere. Jan moun nan posede jodi a, ou gen dwa pa pase nan menm koulwa avè l pou w genyen, men w ap genyen kanmenm. E m pral di w yon grenn bagay. M te mete w lekòl. Lè m mete w lekòl, se manman w ki te konn al mennen w lekòl. Dakò? Manman w te konn mennen w lekòl tou piti. Lè w vin kòmanse gran, nou mete inifòm sou ou, se ou k al lekòl pou kont ou. Kisa m di w la? Sa vle di, m kòmanse grandi lè m te fèt fèt. Sa vle di m pa t gen bagay m pa t ko konnen, m pa t ap ka travèse lari a pou kont mwen. Ou pa t ap kapab. Sèke se yon moun ki te pran men w pou travèse w lari a. Lè sa a, te gen yon moun ki t ap sipòte w. Ou konprann sa m di w la? M konprann, wi. Ebyen, se jis pou m ka montre w, menm si w fin rive nan nivo sa kote w rive a la, ou se yon enjenyè, pa sa w te di m? Wi. Ou se enjenyè. Ou te di m pa gen de twa. Non, pa gen sa, ok. Ou se enjenyè. Gen yon moun ki te la avan w? Wi, te gen yon lòt moun ki te la. Menm lè w al nan inivèsite a, moun ki anseye w la, yon pwofesè li ye, men li te gentan pase. Li te elèv. Wi, li te elèv. Li te elèv. Ou konprann sa m di w la? Ebyen, moun ki anlè w la, toujou bat pou w respekte l. E si moun ki anlè w la, ou pran pòz se ou menm ki gentan konnen, ou deja kokobe, ou p ap ka rive lwen. Paske w pa konnen, ou gentan pran pòz ke w konnen. Lè sa ki p ap bon pou ou. Tande byen wi. E toujou aprann respekte moun ki pi wo pase w. E si w pa respekte moun ki pi wo pase w, kote moun nan ye w bezwen rive a, ou p ap janm ka rive. Bon bagay ou di la, plis m t ap gade yon fim, gen yon patnè k pran echèk konsa. Ok. Sa vle di moun k ap bay li a, k ap montre l la, li pran pi fò pase l, nan plas lòt moun nan ye a, moun nan k ap montre l wi. Li vle la pou l ta ye, li bezwen pase. Bagay la pa konsa. Ya misye echwe. Bagay la pa konsa. Tout moun lòt moun yo kontinye, lòt elèv yo, y ale, misye li menm echwe. Kounye a la, e nan ti mamit l ap ranmase nan lavi. Vwala. Se ke ou menm, jodi a, W ap trase plan. Ka gen yon moun ki wè pandan w ap trase plan an, li ka santi dirèkteman se li k ta dwe nan plas la. Tout sa yo ladan l, li ka bat pou l echwe w. Men toujou priye Bondye. Kòm abitid, depi w tou piti, ni mwen menm, ni manman w, avan manman w te mouri, se nou ki te toujou ap ansenye w. Èske w konprann sa m di w la, pitit gason m? Se nou ki te toujou ap ansenye w kòman pou li Labib, kòman pou priye. Ebyen, toujou mete Bondye nan lavi w paske se premye eleman. Kisa m te di w la ankò? Bat pou w respekte moun ki pi gran pase w. Enjenyè yo ou wè k te la avan w lan toujou montre egzakteman ou gen respè pou yo. Byenke ou ka pi fò ke lòt yo wi, men pa al montre siperyorite w anvè yo menm. Si w al montre siperyorite w anvè yo menm, yo ka pa menm kite w rive kote pou w rive a. Pou m gentan konnen yo. Vwala, se premye bagay ou gen pou devwa pou fè. Se chèche moun ki anlè w yo, menm si w pa ka fè yo konfyans a 100 pou 100, men toujou bat pou chèche kanmenm relasyon ansanm avèk yo. Pandan w ap bat pou chèche relasyon avèk yo, se vre w gen konpreyansyon, w gen yon nivo anplis yo wi, men w ap bezwen yo paske yo te la avan w. Yo te sou tèren an avan w, ou menm se vini w ap vini, ebyen bat pou w ale ba. Pa bat pou w ale wo. Ou gentan konnen w twò konnen. E pa paske w pa pi konnen pase yo non. Ou pi konnen. Sa ka rive ou pi konnen pase yo. Men toujou montre egzakteman yo te la avan w, bat pou respè. Aprè de sa, ou deja degaje w pou pran yon bagay la? Wi. Pa pran anyen? Non, m pa tèlman bagay. M t ap tann ou vini malgre gen kèk ti bagay m t ap tann ou vini paske m pa vle fè yon bagay ou di w pa renmen, Non, monchè gason. Bon, se nou k la mezanmi. Lè w pa la, mwen m degaje m. Si m pa la tou, se vre maten an m pati, m kite w ap dòmi, m pa pale ansanm avèk ou, men se Non, m konn ki nèg ou ye, paske yè m te kwit diri ap pale pou m ta Mwen se jan w wè m di w la, se kot Nelson m te ale, ay tè anndan potlo a, m genyen pou m degaje m, pou m bay misye li. Paske ou konnen, ou kòmanse mete m yon lòt fason, m oblije bay moun, lòt moun yo epòl, paske yo pa pi genyen ke sa, ou konprann sa m vle di w la? Monchè papa, m te gen sa m te di w, paske ou travay twòp. Wi, wi. Malgre bagay yo pa twò ko bon nan men nou, men m vle pou w repoze w nan fason. Si w bay moun nan dimwatye, lè l fè twa, li ba w yonn. N ap gen ase mwayen pou n viv, an n bay lòt, n ap bay lòt mwayen. Bondye ap montre nou kòman pou n viv. Paske nou pa t la, e avan nou pa t gen posiblite pou n te fè gwo kay sa a, men kounye a jodi a nou gen mwayen pou n fè gwo kay sa a. E malgre l poko fini la, men m gentan santi m fyè de li. M fyè de li anpil. Pa gen pwoblèm pitit gason m. M fin pale ansanm avèk zanmi an. Enben, mwen m kite w la wi. Monchè papa, mèsi anpil wi pou konsèy yo. Mesye o. Bondye fè m gras, li fè m yon bon fanmi, yon bon papa. Malgre manman m mouri, sakrifis li te konn fè avè m li pa bagay. Men, papa m la, l ap jwenn tout rekonpans yo nan men m. M kontan anpil nan fanmi m nan. Papa m toujou ap ban m bon konsèy. Si e pa t li m pa t ap la. E sa fè m ap fè tout mwayen posib pou m pa kite l wont, pou m leve l devan tout moun nan zòn yo. Sètadi, e pa ton Lèmisan. Epi pou ton Lèmisan ap pase l ap di gras a pitit sa l te konn travay, sa l te konn fè, kounye a l ap rekòlte. Mesye, depi nan wout la map plenyen wi men, paske m panse fòm wè w kanmenm, e m panse m pap jwenn ou la wi men. Nari. Mesye, gade Nari, sa kap fèt menm? Nou gen lontan nou pa wè wi. Monchè, sa fè lontan vrèman Nari nou pa wè menm. Sa k regle menm? Monchè ou konnen. Gade, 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 gade jan w fre ti bout chòt ou, gade jan w poze lakay ou menm. Ou pa wè kòman m piti? Monchè m pran nouvèl ou isi, m fè w antre pou m wè w kanmenm, paske m konnen w pap pa vin wè lepè a. Wi. Kounye a m pa lavil la ankò non, kounye a m stab. Ah ok, ou stab isi? M stab isi, Ok, ok, ok. M konprann sa m di w la. M ap fè ti ale vini, ti travay, ou konprann sa m di w la, n ap wè kòman lavi a ka bay pou nou. E ou menm, sa nèg regle? M konnen w te pran baf nan retou a. Monchè, se jan w te konnen an, Kòm mwen konnen ou menm ak Nari, e ou menm avèk Ti Pyè, ou bliye Ti Pyè menm? Ti Pyè se yonn ki te toujou vrèman e ap fè diskisyon pou premye. Ou menm ou te toujou premye. Wi, monchè. Paske ou pa t sou blòf. Men Ti Pyè, aprè m vin konnen, tout moun vin konnen, se ou ki te konn ap bay Ti Pyè ti poul e sou blòf li te ye. Mwen m te toujou kenbe twazyèm mwen, m konnen w te entèlijan, men Ti Pyè te entèlijan, men pa poul. Misye te rive ap dezyèm, ap goumen avè w pou l premye, men w te toujou premye. E Bondye fè tou, ou te pase nan filo, mwen m te pran baf. Men, non sèlman ke m pran baf, men sa pa rete konsa, w ap gade m. Monchè, si se pa t gras Bondye, mwen te pran Jezi. Se pa t Bondye ki nan lavi m, sa ka rive m te pran menm wout ak Ti Pyè. Monchè, men sa k pase. Monchè, si m ba w istwa Ti Pyè, se yon tris men. Ti Pyè, men nou konnen vin tonbe nan vakabon aprè l fin pa pase nan reto. Misye kite lekòl nèt, l abandone. Mwen menm, m oblije al aprann pwofesyon. Mwen se yon ferone, paske m fè ferayè, e m fè plonbri, eksetera. Sa vle di se sou yo ke m ap viv e m marye tou. Bondye k mete m nan yon kondisyon, e monchè, m p ap ba w manti, e Nari, m gen yon, m pa gen yon bèl kay, yon gwo chato, men m gen yon ti kote pou m dòmi. E m gen yon bon ti madanm. Monchè, sa k pase Ti Pyè? E anfendkont, Ti Pyè vin tonbe bay fi ansent. Ti Pyè gen 5 fanm. Ey, 5 fanm menn! Bon, m te gen, ou te gentan wè Ti Pyè kiyès l ap sòti. Ti Pyè vin pran 5 fanm. Monchè, gen nan yo k fè 3, gen nan yo k fè 2, gen nan yo k fè 4. Bon, aktyèlman, se andeyò misye oblije al kraze kò l. Nan yon ti kote an pwovens nèt. Lè m di w la bèl la, la bèl anpil wi isi. Lè w ap gade la pou wè lè w bezwen enspire la, bon. Ou vini bò la, gade non, ou poze w la, w ap gade, bon. Defwa gen moun ki ta bezwen respire, ki pa ka jwenn bon lòm sa a prèske ki pou respire. Defwa lè m bezwen pran ti plezi m la a, bon. M vini la, m ap gade bon ti lòm mwen la, m ap pran bon ti van. Se sa bèl anpil wi, lè w ap gade pou w ap viv nan eta sa, sa bèl anpil, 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 anpil. M santi m kontan wi. Antouka gen moun k ap chèche bon ti lòm ki pa ka jwenn. Gade kòman m ap pran bon ti van m la, bon ti plezi. Se m renmen la anpil wi, paske la bon anpil, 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 anpil. Oh oh! Gade ti demwazèl la mesye m te rankont lòt jou a la mesye, gade. Ah jodi a la m pa kwè li ka fè m malonèt non si toutfwa ke m arive kote l la la m pa kwè li ka chwazi fè m malonèt jodi a. Anbyen, kite m rive sou li m wè. Ok, bon m fè yon ti poze m nan, m al kot Didine nan. Aprè l ap di m li bezwen m, li bezwen m, bon m sa fè. Tèlman renmen la. Mwen m pa janm menm renmen la. Bonswa madmwazèl. Bonswa madmwazèl. M fè plas pou ou deja? Non, pa de kesyon de plas non madmwazèl. Se toutfwa ke m salye w, ou reponn mwen konsa. Ala kote jenn gason, jenn gason bò isit la ki sanwont konsa menm oubyen m pa konprann. Poukisa cheri? M sonje m raple m avè w m te fè w malonèt deja. M pa kwè w wè m chita la w ap vin gate moman m vin pase la. Non, m ap di w cheri, si toutfwa ke konnen w pa konnen kisa m gen nan kè m pou ou cheri. Si jodi a ou wè w refè m malonèt, ou wè m retounen jwenn ou wè m retounen atake w cheri. Ou tou ka pale avè m non cheri, paske ou konnen lanmou pa sot atè cheri. E bon pou zye mwen. An lanmou ki fè w sanwont nan eta parèy konsa. Wi, se yon lanmou paske ou konnen lanmou an pa soti atè, se nan syèl li soti. Si toutfwa ke ou wè m retounen. Fò la tounen kribòt men pa sot nan syèl. Ki kote l soti cheri? Paske Bondye li menm li gen santiman. Non, menm ke lè Bondye gen santiman, men depi w ap chèche, fò w twouve malonèt cheri. M pa malonèt pa ka fè di m pa toujou ap ensiste cheri. Sa w gen pou di? Kisa w gen pou di avè m? Si m pa t gen pou di w cheri, ou kwè w te ka fè m malonèt jodi a m ta retounen devan w ankò cheri? Mwen jan m ap gade w la la, jan m wè w la la, ou wè w ka posede m, ou ka genyen m? Cheri, m ap di w yon bagay. Pa gade de abiman m, pa gade de fason m abiye pou w di m p ap ka genyen w cheri. Se vrèman ou se yon bèl moun vrèman, men pa gade de abiman m, de jan m, kòman pou di a, m p ap ka gen monchè. Ou anvi gen? Wi. Oh, bravo, felisitasyon pou ou mesye. Anpil wi cheri. Wi. Amen, s on kote k trè lwen, trè lwen. Sa k pase? Se avè manman ki gen 4 timoun nan l ye. Bon okontrè se yon matant, yon tantin li ki ba l yon kote, li pa menm ka fè kay. Tèt chay. Misye pa fè anyen, anyen, anyen menm. Bon edikasyon timoun sa yo menm. Bon Monchè, jan peyi a timoun sa yo k ap leve jan w wè ke timoun Site Solèy yo. Paske li pa ka mete yo lekòl, non sèlman l abandone nan fi yo, e gen fi yo ki pa gen kote pou yo dòmi frè m. Sa te tris menn. Ou wè lè yon jèn gason pa pran lekòl o serye, ou pa asèpte pran yon pwofesyon, monchè mwen menm m kapab di w gran kreyatè an, li mete m nan yon nivo w ap wè m. M pa bezwen fè elòj. Sa vle di, ou menm si m pa t di w ke m pa tèmine, ou te konnen m te pran baf an reto. Men pou sa ke Bondye fè pou mwen, m pa respekte yon nèg ki tèmine. M aprann pwofesyon e Bondye pase avè m. Sa vle di, m ka pran swen paran m yo, e timoun mwen tou, w ap wè, m pa mete yo nan lekòl. Ou wè nou te nan lise a, m pa met timoun mwen nan lise. Ou konprann? M chwazi yon lekòl ki gen non. Ok, m mete timoun mwen pou demen. Menm jan ke ou wè papa w te redi avè w anpil, ki fè w jounen gade, gade, gade jan w ye. Ou wè ou vin tounen, se pa rete w vin rete esklav andeyò vre. Ou vin oblije akonpli sa papa w pa t ka fè. Monchè, m kontan anpil. Wè travay sa a la, e mwen k ap fè l pou papa m la. Wi, se pa ti bèl travay enjenyè, monchè anfen, sa se bèl bagay menn. Monchè se sa wi ki bon lè yon paran redi avèk pitit li. Gade, etanke enjenyè, sa se pa nenpòt moun ki ka fè travay sa. E sa la a, pral gen yon pil gwo venn wi, men m ta swete w tou, èske w pran Bondye o serye? Fò w toujou kenbe lakay Bondye. E se sèl Bondye ki ka fè sa w ye jodi a. Se vre w te entèlijan, men ou panse edikasyon sa sèlman pa t ka mete w nan nivo sa? Paske gen yon pil nèg ki tèmine, ou wè kòman yo ye. Se zam yo kenbe, e se yo menm ki nan kidnapin, nou p ap pale fò. Men, ou menm etanke enjenyè, gade travay ou vin remèt. Ou wè nan katye a la, nan blòk la, monchè m p ap ba w manti, se sa a wi, ki plizoumwen. Monchè, pa bliye sa w t ap di frè pa m, a papa m, depi m piti, yo leve m legliz. E sa fè, gon bagay m ap di, chak moun k ap viv, ou sipoze gen Bondye nan lavi w. Enpòtan. Pase gen bagay, tankou w wè Ti Pyè. Si Ti Pyè te, paran Ti Pyè te leve l legliz, jan l pase a, l pa t ap janm pase konsa. Ou te wè ke nou menm jan nou t ap fonksyone a te diferan. Paske nou gen paran ki te vrèman kondwi nou nan bon chemen. Nari, monchè se byen. E m panse ke le gran kreyatè an, l ap kondwi nou. E n ap kite yon egzanp tou pou timoun nou. Mwen m deja marye, m gen madanm, e timoun mwen yo, m mete yo nan yon bon chemen, menm jan papa w, papa m te mete nou. Monchè se byen sa. Monchè m kontan anpil, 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 anpil. Monchè se mwen k pou di w jan m te swaf bezwen wè w menn. Depi lekòl la menn, depi aprè bagay yo fini, tout nèg pran bò w men monchè, anfen. Monchè se vre menn. Monchè gade, monchè se bon ti flannè w ap fè a pa. Men fò w ranmase gwosè tou a pa. Mwen wè vant lan kòmanse nare menn. Se byen menn. Etid la ki fè m pa. Fò w oblije menn. E kòm ou poko gen madanm menn, mwen madanm mwen ki fè m vin nan gwosè sa a pa. N ap priye, n ap priye. Pa ba w manti menn, se yon bon ti madanm menn, li pran swen m anpil menn. Se li ki fè m nan nivo ke ou wè m nan. Bondye an premye, men li byen pran swen m. Non, depi w fè chwa nan Bondye. E l soti lwen avè m tou menn. Depi w fè chwa nan Bondye, Bondye dakò l menn. Monchè se enpòtan, se enpòtan. M kwè m ka jere w cheri. Ou kwè sa? Wi. Si w konn se manti kite m fè yon ti avanse pi pre w. Ou twò lwen. M twò lwen, m ka avanse pi pre w. Mwen manke tande w. Wi. Paske mwen m konnen m gen mwayen m ka jere w cheri. Ou pa bezwen wè sa? M pa bezwen wè sa. Si w konn se manti, bon, m pral fè w.